Bonjou, bonswa. Donk, jodi a se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou. E jiskavan nou derape avèk videyo a, e n ap tou di w prete nou kèlke segonn. E desann anba vè ladwat gen yon ti klòch ki make s'abonner, klike sou li. Lòske ou fin klike sou li, w ap retire sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. E de fason a chak fwa nou pibliye yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon fè w konnen e pou gen aksè a li videyo e pataje videyo nan tout rezo sosyo. Nou ankouraje w, ankouraje fanmi w, zanmi w, papa w, manmi w. Donk pou w kapab rive abòne avèk chanèl sa a. Donk trè rapidman n ap tonbe konsène de vwayaj, sitou pou moun ki pa gen viza, donk ki enterese pou ta va vini Brezil oubyen Chili, de fason de manyè, ebyen nouvèl la byen tonbe pou nou la. Gen yon avyon jedi swa, donk ki rantre nan peyi Giyàn Anglèz, nou konnen sa k rele Jolton Tawan, Tawan, donk avyon an byen rantre, 46 moun ki debake, e avyon soti dirèkteman a la Repiblik Dominikèn, e kote ke yo te fè eskal Babad, enpi lòske yo rive Giyàn, gras a Dye, imigrasyon peyi Giyàn met so sou tout paspò moun sa yo atiran 46 moun ki te rantre yo. M panse ou menm ki gen biyè davyon ki te rezève nan kèlkeswa konpayi avyon ke ou te achte biyè w lan, m panse ke trè to w ap gen aksè, donk depi Panama ta libere tout bagay, w ap gen aksè pou kapab vini kote ou vle vini an, si te Brezil oubyen Chili ki kote ou prale a. Donk sa se yon bèl nouvèl pou nou menm donk ki ta renmen kite an Ayiti oubyen Sendomeng. Donk m panse sa ekstrèmeman enpòtan pou nou menm. E pa bliye mwa fevriye k ap vini la, konpayi la fè konprann donk l ap retounen avèk tout vòl ke li te gen yo, pwoblèm ki te gen an, donk se pa li menm pèsonèlman, se Panama. Donk se pa paske yo menm yo pa ta renmen enterese pou ta deja vwè kòmanse ansanm avèk vòl yo. Donk pwoblèm nan se Panama ki pwoblèm nan. Men li di apati de mwa fevriye k ap vini la, l ap kòmanse retounen avèk vòl yo pou Giyàn Anglèz. Donk ou menm ki te achte yon biyè nan Copa Airlines, nan kèlkeswa ajans ke ou te achte l la, eseye pase pou pran plis enfòmasyon. E m panse lòske ou rive, moun k ap travay nan ajans la, ajans la ap enfòme w donk sa ki gen de zafè de Copa, kòman Copa pral retounen ansanm avèk tout vòl ki gen yo. Donk se konsa l ye, sè e frè. Donk ou pa bezwen fè tèt cho, ou pa bezwen kraze tèt ou, paske tout sa k rive la, donk se pwoblèm kowonaviris. Donk nou konnen diran 2020 an, donk kovid 19, men diran 2020 an li vin aklate dan lemond antye, kote li vin te vin son katastwòf pou tout mond lan. Donk tout peyi te rive fèmen fwontyè yo. Donk yo pa t kite okenn lòt moun rantre sou fwontyè yo, enben se kounye a pezape, pezape ap retounen ansanm avèk bagay yo, nou konnen bagay yo pa ka ale toudenkou. Epi yon lòt bò, di kote de Lèzetazini Damerik, se prezidan Joe Biden k ap fè aktyalite a. Nou konnen le 20 k sot pase la a, donk prezidan Joe Biden, kote ke li pran pouvwa Lèzetazini pou l dirije diran 4 an k ap vini la a. E kote li gentan vin avèk, kòmanse avèk yon pakèt pwojè, kote ke yon moun ki t ap travay Lèzetazini 7 dola 50 centavos, 50 santim pa è, kounye a li ogmante l a 15 dola pa è. Donk, alò, madam e mesye, m panse ke travay sa a kòmanse bon. Donk, ou menm k ap viv di kote de Lèzetazini, se yon bèl opòtinite li ye pou ou. E senpman n ap, kòm nou konnen lè chanm dè depite e chanm sena a kòman ke l fonksyone, men sèlman nou gen opòtinite demokrat gen 50 depite, enpi pati repibliken an gen 50 depite, men pa bliye vis prezidan an, demokrat vin an majorite paske nenpòt lwa ki gen pou pase vis prezidan Lèzetazini an, li menm l ap rantre nan vòt la, donk pou kapab fè 51 pou demokrat epi ap rete 50 pou repibliken yo. Epi yon lòt bò tou, donk ou menm k ap viv an Ayiti, wè pa wè, Jovenel ap kontinye pouvwa pou jis 2022 k ap vini la o. Paske wè pa wè Jovenel ap kite pouvwa sa a diran 2022, 7 fevriye 2022, se dat sa a li menm l ap lese pouvwa a. Paske manda l poko fini. Manda a poko fini, 7 fevriye k ap vini la a, pa fè l 5 lane. Paske nou konnen ann Ayiti se yon peryòd de 5 an pou tout prezidan ki pase sou pouvwa a. Ebyen, 7 fevriye k ap vini la a, donk se 4 an l ap fè l. E se youn nan rezon, donk, ki koz li p ap lese pouvwa a, l ap kontinye pou jiska 2022. Donk, m panse, alò, opozisyon an, tout goumen y ap goumen, manifestasyon adwat agoch, men elas, paske si nou te vote pou 5 lane a, ke bon, ke pa bon, n ap reziye nou, paske se nou ki te vote. Pa t gen 2, pa t gen 3. Alò, se yon plezi nou te ansanm avèk ou. Donk, diran pita n ap retounen pou plis enfòmasyon.